Dieu est le Père, mais il est aussi le Créateur. Il est le Père de tous ses fils, les chrétiens, mais aussi il est le Créateur de toutes ses créatures et sa création. Pandan ke l ap fè devwa etanke pè pou ou menm ki fis, men l ap fè devwa l tou etanke kreyatè pou kreyati a e kreyasyon an. Chak jou, l ap ba w enèji. Chak jou, l ap fè solèy la leve. Solèy la pa ka di l ap fè yon grenn minit pa leve. Kreyasyon an pran devwa li anvè l. Bondye etanke kreyatè, li pran devwa li anvè l. Se de mèm, yon kreyati, Bondye sèt li pa papa l. Depi l mache selon prensip kreyasyon an, kreyatè a ap beni l. E sa k fè w ka wè Blondy Ferdinand, w ka di se pa Bondye k beni l, Bondye ka beni l. Paske l se kreyati de Dye. Si l mache selon lalwa, Bondye ap beni l. Paske gen bagay ki pa sèlman pou nou menm les fils, yo pou les créatures. Pa egzanp, la loi de la semence, pou kretyen sèlman li ye? Depi w seme, w ap rekòlte. Si w pa renmen sa w rekòlte, chanje sa w ap plante. Ou seme byen, w ap rekòlte. Ou seme mal, w ap rekòlte. Mentenan, menm si s on payen, depi l seme, l ap rekòlte. Paske Kreyatè a ap veye sou prensip kreyasyon an. La loi du travail, l'ouvrier qui travaille. Piga n wè tout moun ki beni ki pa kretyen nou di se dyab. Se dyab ki ba l machin sa, se dyab ki bay kay sa. Frè, Bondye beni kreyati l osi. Gen de moun li pa kretyen men l moral. Sa kretyen ap fè l pap fè l. Gen de moun ki pa kretyen l respekte moun. Gen de moun ki pa kretyen l travay. E kòman w vle l pa beni, l pa viv byen? Gen de moun ki payen, li lwayal, li travay, li respekte moun. Sa l gen an se au prix de ses sacrifices. Relijyon fè nou mal. Labib di vous sucerez la mamelle des rois. Sa vle di etanke kretyen, Bondye mete wa yo à la disposition de nous. Mes bien-aimés, écoutez bien. Gen de moun ki fè lajan avec le prix du travail et sacrifice. Pa bliye ke Bondye se Pè, li osi Kreyatè. Gen pafwa Bondye ap beni w, li ka mete yon payen pou beni w wi. Ou konn kisa Bondye fè lòske pèp Izrayèl la ap soti ann Ejip? Li di, Ale nan tout vwazinaj la, fè yo ban nou lò, fè yo ban nou veso pou nou ale nan dezè a. Men se Ejipsyen yo ki te ba yo l. Nou dwe gen yon lòt mantalite, yon lòt konsepsyon. Nou bezwen des fils d'Isaacar nan jenerasyon sa. Des hommes et des femmes ki gen entèlijans du temps, ki gen sajès du temps, ki kapab di wa a men kisa ou dwe fè, ki kapab disène nan ki sezon nou ye. Konbyen nan nou nan sezon Ayiti ye a, nou ka disène sa Bondye vle fè? Etazini ou wè k konsa, se pa konsa l te ye. Vous savez l'histoire de Etazini se 13 koloni ki t al bati espas sa ki te sòti Kanada. Paske te gen yon divizyon antre yo. Etazini vin konsa. Se lòske yo fon statistik, yo remake majorite moun ki te enfliyan yo, ce sont des hommes de Dieu. E ki travay yo fè? Yo ansenye pèp la pou yo sitwayen selès, men osi sitwayen ameriken. Yo ansenye pèp la le devoir envers le royaume, men yo ansenye pèp la osi le devoir envers la patrie. Yo fè pèp la konnen se yon devwa pou yo travay, se yon devwa pou yo renmen nasyon an, se yon devwa pou yo kenbe anviwònman yo pwòp. Paske yo gen yon slogan ki di L'Amérique aux Américains. Piske l se pou yo, yo gen devwa pou yo pwoteje l. Yo fè sa antre anndan yo. Epi daprè statistik, yo remake se yon travay des hommes de Dieu t ap fè paske moun ki te ka rasanble plis moun se sont des hommes de Dieu. Paske tout foul sa m gen devan m, nou 56 pousan nan peyi a. Nou plis. Si tout homme de Dieu t ap fè travay sa, èske w panse peyi a t ap la? Peyi a pa t ap la. Nou gen de jèn ki la. Lòske pastè Ruby regade l, li wè jèn sa sèlman priye l ap priye, l pa vle al lekòl. Li dwe kale l pou l al lekòl. Paske gen yon tan se aprann pou aprann. Yon moman se pa kouri vin kot pwofèt Kenny, vin di ban m onksyon, ban m onksyon. Gen yon tan se pa pou sa. Men gen yon tan, gen yon tan de preparasyon. Nou dwe fè w konnen etanke kretyen, ou la pou priye, men osi ou la pou travay, pou antre lajan. Sinon tout sa n ap tann se mirak. Yon Ameriken, pandan ke l ap priye, li konnen li dwe pran responsabilite fanmi l, li dwe pran responsabilite peyi l. W ap jwenn yo lage yon fatra nan lari a. Paske yo fè yo konprann sa s on devwa. M swete nou chak ki la, pawòl sa yo nou pa tande yo pou tande. Men pawòl sa yo transpèse lavi nou. Li chanje mantalite nou.